Wi menn. Bon Ems, mwen toujou ap di w bon ou bon jènjan menn. Konbyen fanm ou pase? Ah. Sa mank de respè monchè, gen de kesyon w pa poze yon moun. Non fò m di w li, ou toujou ap di w bon menn, fò m konn konbyen fanm ou pase baz. Pou m konn èske ou rive nan tarif pa m menn. W ap mande m konbyen fanm mwen pase? Wi. Ou panse m pral ka kontwole menn? Se pa se konsa m fè moun. W ap fè djòlè monchè. Kouman w pap ka kontwole a? Bon mwen m kontwole ou pa ka kontwole. Pi jènjan pase w monchè. Manti. Manti? Manti ankò. M ta renmen yon fanm ap pase la pou m moutre w pa anyen. Yo, baz, Ems, m ap blow menn. Ou jènjan? Yo. Ou pa janm vle ban m respè pou sa m fè w pa janm, èske w pa ban m respè m toujou menn? Ah monchè. Mwen m pa ka nan pale anpil. Se yon fanm ki pou ta pase la epi pou m wè nou de a kiyès ki t ap gen fanm sa. Bon, n ap swiv menn. Figi misye panse li jènjan. Yo, ou mèt poze w baz. Yo, m ap fè w respè mwen menm. M apèn ap gen ti cheve m wè gwosè cheve m mwen menm. Sa ka rive baz. Yo, ann poze w menn. M ap blow, m ap demontre w. N ap veye, n ap tann. Renmen stil misye wi. Demwazèl, ka vini m pale w silvouplè. Ou bon prese wi. Bonjou menn oh. Bonswa. Bonswa. Kman w fè bèl konsa? Bonjou. Cheri, m pral dirèk avè w, m pap ba w manti. Wè nou toulède a, nou toulède pran tiz nan wi. Oh, kòman nou toulède a? Machè, m pap ba w manti, depi w ap vin la menn, yon lòt bagay wi. Pa de moun mwen menm, m pa ka renmen de moun. Ou wè m ap pale? Cheri, nou toulède a renmen w. Kòman nou, m pa de moun? Anben oke, men sa w ap fè. Misye di l pi jènjan, pi bo gason, m pa gen pwoblèm. W ap just fè yon chwa antre nou de a, moun ou renmen an w ap pran l. Yo, m bon pa sou 10 000 fra baz. Vrèman? Ok. M pral pase nou yon tès. Ou menm, ki pi gwo mal ou fè yon fanm? Cheri, pi gwo mal m ka fè yon fi? M renmen l anpil, toujou gen tan pou li, e konsa m ye. Lè m renmen yon fi, gade, m ba w tout kè m, m toujou la pou ou. Se mal sa m santi m fè yon fi, paske depi m avè w m renmen w, m livre m a ou menm. Waw. Yeah cheri. Ok. E ou menm? Cheri, m pap ba w manti, mwen pi gwo mal m fè yon fi, pou m pa di w sa se yon mal, sa se yon krim. Yon demwazèl m te wè, m te renmen l anpil. Pandan ke m wè l m ap koze avè l, m di l m renmen l. Li just pa enterese. Konnen m se nèg Latibonit. M tou soti. Pandan m soti a, m al devan bawon, m annik rale mouchwa m, m souke l. Demwazèl la mouri. Waw! M pap ba w manti non cheri, m renmen w anpil wi. Oh mwen m renmen w tou cheri. Tout bon. Oh. Bèl timoun tankou w. Wi. Bebe. Depi talè avè w m enterese wi. Nan. Gyèt mesye gad yon tenten. Nèg latibonit se djab vre mesye oh!